Kòman nou ye? Mwen nan Jeremi. Mwen sou wout nimewo 2. Jodi an, mwen vin pataje videyo sa ansanm avèk nou. Mwen nan zòn e nan Lendi, m apèn kite nan Lendi. Atravè videyo sa, mwen vle atire atansyon premyèman direksyon depatmantal ministè anviwònman, dezyèmman lameri de Jeremi, twazyèmman konsèy e kasèk zòn lan, e katriyèmman popilasyon an. Nan ravin sa, fòk mwen presize pou m di gen plizyè sou wout lan. Gen youn ki tou pre Anse d'Azur. Men nan zòn kote nou ye la, fòk mwen di, mwen pran l kòm egzanp. E genyen pi devan an toujou. Se yon seri de ravin moun ki nan zòn sa yo itilize pou yo kapab jete fatra jan n ap gade la. Kesyon fatra a se yon gwo pwoblèm nan tout peyi Dayiti, an patikilye nan Jeremi, se yon gwo pwoblèm. E lameri, m pa konnen si se vag yo bay oubyen kapasite yo pa genyen jisteman pou jere kesyon sa a. Popilasyon an bò kote pa l pa genyen, sa m te kapab di, reyèlman yon jesyon e fòmèl de fatra. Ebyen, nan zòn nan Lendi, moun yo itilize ravin yo pou yo jete fatra. E si n ap gade tout tip de dechè ki gen la, asyèt katon, papye, sak, po plastik, boutèy, bwat pat tomat, yon pakèt tout kalite fatra yo jete nan zòn la. Lè nou konnen ke zòn bò isi an fè pati de espas ki pwoteje yo nan ke leta deklare kòm zòn pwoteje anndan depatman Grandans lan, enben nou di ban nou fè mesaj lan pase. Premyèman, ministè anviwònman gen wòl pa l pou l jwe nan goumen, nan estrateji ki dwe devlope jisteman pou anpeche moun yo jete fatra la. Lameri de Jeremi gen wòl pa l pou l jwe nan sa tou. E konsèy e kasèk ki nan zòn nan, yo gen wòl pa yo pou yo jwe. E katriyèm gwoup moun ke nou sible an, se popilasyon an. Jan m toujou di nou, se pa pou tout moun nan popilasyon an ki konnen lè l vin jete fatra la a, se yon move jès kont anviwònman an. Se pa tout moun ki konnen, jisteman, lè yo vin jete fatra la a, lè lapli a tonbe, fatra a pa gen lòt kote ke l prale ke nan lanmè a. Se pa tout moun ki konnen sa. Gen de moun ki ap vin jete fatra la, pou li menm, se youn nan pi bon kote pou l vin jete fatra, paske se yon ravin, pa gen jaden, yo pa pral konstwi kay la, pa gen anyen, jisteman. Men, sa, se yon bagay ki pral afekte anviwònman an. E n a konprann, si yo kòmanse, e yo gen plizyè ane depi yo kòmanse jete fatra la, e tan ke ane ap pase, se tan ke ap gen plis moun ki ap vin abite nan zòn nan, enben, apre yon 25 ane n ap jete fatra la, kidonk, konsekans lan, li p ap piti. Alò, mwen atire atansyon nou atravè premyè ti videyo sa a, e m ap raple nou ke zòn sa a, se yon zòn ke Leta deklare zòn pwoteje. M a vini avèk plis esplikasyon pou nou nan yon lòt videyo. E lameri pran responsablite w, ministè anviwònman atravè e direksyon depatmantal ke ou genyen nan Grandans lan, pran responsablite w, e kazèk zòn lan pran responsablite w, e popilasyon an tou, m ap mande, e si nou te kapab devlope de lòt estrateji pou kesyon fatra a, li t ap trè bon. Ou menm ki ap gade videyo sa a, mwen mande w sèlman pou pataje l avèk petèt moun ou konnen ki abite nan zòn lan, otorite. Se la mwen di nou mèsi, n a rankontre nan yon lòt videyo.